pral rezoud pwoblèm. Pour l'entretien de la maison, plus de soucis. Messier Pwòp se charge de la collecte des résidus, du balayage, du nettoyage du parquet, de la cour, de la piscine et même de votre chien. Messier Pwòp, c'est un travail en profondeur pour pas cher. Nettoyage résidentiel ou commercial, Messier Pwòp, une solution claire et nette. Mesye Pwòp! N ap clean toutan! Pour information, 47 31 08 08, 40 48 99. Madame, Monsieur, bonsoir, bonjour à vous tous et à vous toutes et bienvenue au Grand Journal HG News Network pour ce lundi 18 janvier 2015. Des scènes de violence ont émaillé ce lundi à la manifestation de la table de concertation du G8. Des manifestants ont incendié plusieurs véhicules, ce qui a provoqué un vent de panique au niveau de la rue des Pavés. Les protestataires ont également cassé les pare-brise de plusieurs autres véhicules en stationnement. Les revendications demeurent inchangées : démission du CEP, départ du président de la République, vérification des résultats du scrutin du 25 octobre. Notons que la police n'a effectué aucune arrestation malgré ces incidents. Gè sivil! Gè sivil! Revolisyon! Nou pa t janm obeyi! Nou pa obeyi! Hey, madanm, ranje kò w! Pa gen eleksyon nan peyi a! Pa pran, pa pran, monchè. Lajan ameriken an ap vale tèt nou. Li genyen kont pèp ayisyen. Senatè, se 24 janvye eleksyon tèt dwat wi la. Ebyen se sa m ap di. E se youn nan rezon prezans nou la jodi. Gen moun ki ta renmen, gen moun ki ta renmen ke 24 janvye se ta yon jounen de dèy pou met dra sa nwa nan do nwa. Nou menm nou di 24 janvye se yon jounen de jwa, de lyès, tout moun ap fete lakay yo paske nou gen lendi, madi, mèkredi, jedi, vandredi pou nou mennen yon batay final kont pouvwa tèt kale peze souse sa. Pouvwa sa ki pa t janm vle ban n eleksyon kòrèk, ki pa t janm vle fè eleksyon, ki vle pèpetye yon sistèm peze souse, kote se dwòg, kote se rapi, se nepotis, yon pouvwa kowonpi konsa nou menm nou p ap aksepte ke l mennen nou nan dimanch. Nou met 5 jou ke pèp ayisyen pran responsabilite l pou l fè lejitim defans, lejitim defans yon dwa sakre, lejitim defans fas a vyolans deta sa. Le candidat du parti haïtien Tèt Kale a lancé ce lundi un appel à la bonne foi des acteurs afin de faciliter la tenue du second tour de la présidentielle le 24 janvier. Dans une déclaration de presse, Jovenel Moïse a dénoncé les manœuvres politiques qui risquent de conduire le pays vers le chaos. Le candidat du PHTK souhaite que les élections du 24 janvier soient une réussite avec une bonne participation populaire afin de renforcer la démocratie et les institutions. Nou gen obligasyon pou nou kontinye ekri yon nouvèl paj listwa pou peyi Dayiti. Lè n ap pran desizyon pou fè tout enstitisyon demokratik yo mache djanm kòmsadwa, lè nou renouvle pèsonèl politik peyi a nan tout nivo, lè nou pran wout eleksyon an, wout eleksyon an, se sa tout nasyon pran lè yo vle chanje dirijan peyi yo. Pou nou menm Ayisyen, wout eleksyon an se wout k ap mennen nou nan stabilite a. Tren demokrasi a se li k ap mennen nou nan pwogrè n ap chèche pou nou ak tout pitit nou yo. Jodi a, nou pa gen dwa chwazi wout vyolans. Se pa dwa nou, paske vyolans pa fè sans. Pèp ayisyen, demokrasi n ap goumen depi digdantan pou n ranfòse a, nou pa ka voye l jete pou kèlkeswa rezon an. Nou genyen obligasyon pou nou ranfòse enstitisyon demokratik yo. Konsèy Elektoral la fikse dat pou òganize eleksyon dezyèm tou eleksyon yo 24 janvye 2016 la. Se yon dat enpòtan anpil paske chak Ayisyen ki pral vote pral di ak kat elektoral li kiyès li konfye desten peyi a pou 5 lane k ap vini yo. Wi, fòk nou pran wout eleksyon. Mes chers compatriotes de l'intérieur et de la diaspora, les élections du 24 janvier 2016 sont cruciales pour notre pays parce qu'elles nous offrent l'occasion de conforter nos valeurs de liberté, d'égalité et de fraternité en mettant en œuvre des projets novateurs pour agir sur les problèmes du pays. Aujourd'hui, Haïti est à un carrefour où la nécessité de renforcer les institutions républicaines est plus que jamais nécessaire. Nous devons avoir un comportement responsable face aux besoins du pays et vis-à-vis des événements du monde. Lancement ce lundi par la Direction générale de la Société nationale des parcs industriels SONAPI, de concert avec le Conseil de l'ordre des avocats de Port-au-Prince, d'un projet titré Clinique juridique en faveur des ouvriers du parc. Pour la première fois, une quinzaine d'avocats seront disponibles pour les ouvriers de la SONAPI dans le cadre de ce programme qui vise à apporter à ces travailleurs une assistance juridique gratuite pendant 10 jours. M kwè se premye fwa l ap fèt nan pak la, men se yon abitid ke n ap mande bawo a pou li akonpanye nou e pou nou kontinye genyen l pandan tout rès ane a. Sa k ap fèt jodi a, tankou nou wè l, gen apeprè un peu plus que 30 avoka ki avè n jodi a, ki deplase, ki vin chita avè nou la a jodi a nan SONAPI a. Lè nou te chita avèk bawo a, avèk avoka a, nou te di konsa ke ase souvan ouvriye yo gen de pwoblèm k ap chipote yo, yo gen de pwoblèm ke y ap travèse nan vi yo e yo pa konn kijan pou yo adrese yo, a ki sen pou yo vwe yo, ki avoka pou y al wè, ki moun pou y al wè pou y al fè yo kòche yo. Avoka, bawo a te dakò mete a dispozisyon nou tout avoka nou wè la yo jodi a, jèn e mwen jèn, ki disponib e k ap mete yo disponib pou tout ouvriye nan pak la pandan plis de 15 jou. Se yon seri de seyans de fòmasyon ke y ap fè avè nou. Si nou gen de pwoblèm, tankou m di nou lakay nou, de pwoblèm o pwendvi legal, yo la pou nou ban nou asistans. Y ap la an pèmanans, gen 15 k ap la an pèmanans nan pak la, nan batiman 48 la. Batiman 48 lan, se li menm nou tout konnen ki kote CTM Europe ye a, kote madam medyatris la ye, madam Fethière, ki te ede nou dènyèman lan yon kriz nou t ap jere. Avoka sa yo, tankou m di nou, gen 15 k ap disponib pou yo ban nou asistans yo. Pandan se tan, gen 15 lòt yo menm k ap disponib lan bawo a, sur besoin et sur requête, si ka a mansyone ke nou bezwen moun adisyonèl, lè sa a y ap vini pou nou vin jwenn yo, pou nou pale avè yo. Travay sa a se yon travay k ap fèt, tankou m di nou, avèk èd bawo de Pòtoprens lan e l ap fèt gratis ti cheri pou tout ouvriye ki anndan pak la jodi a. Donk, tankou m di nou ankò yon fwa, si nou gen de pwoblèm k ap chipote nou, si nou gen de bagay nou bezwen konsilte yon avoka, mesye e dam sa yo ap la, y ap disponib pou nou, pou yo ban nou sipò. Nou te panse ke bagay sa te enpòtan paske ase souvan nou panse ke ouvriye a, li pa gen tan disponib e gen de lè, lè l al jwenn yon avoka, nou tout konn gen de lè ke sa pa pase ase byen. Donk jodi a, moun sa yo, ankò yon fwa m di li, Yo disponib pou nou pandan 15 jou, gratis ti cheri, pou yo ban nou asistans lan tou sa n ap travèse, lan pwoblèm nou gen arevwa lakay nou. Désormais, les contribuables haïtiens pourront payer leurs impôts en ligne. La Direction générale des impôts vient de lancer son site officiel www.edeclaration.dgi.gouv.ht. Le programme de paiement en ligne est le fruit de partenariats public-privé, notamment entre les banques commerciales, la Banque de la République d'Haïti BRH et le ministère de l'Économie et des Finances, a indiqué Ronald Décembre. Suivez les déclarations du directeur général Miradin Morlan au micro d'AG News Network. Dans le culturel, les exercices pré-carnavalesques ont débuté dimanche un peu partout à travers le pays. Des bandes à pied et des disc jockeys ont assuré l'animation à Port-au-Prince, aux Cayes ainsi qu'à Pétionville. Madame, Monsieur, c'est ici prend fin le journal d'AG News Network. Merci à vous de l'avoir suivi. Pour la réalisation, Rock Jean Ramon, micro-présentation, Laurie Carmaglode. Au revoir, à la prochaine. Pwòp pou mwen! Pral rezoud pwoblèm. Pour l'entretien de la maison, plus de soucis. Messier Propre se charge de la collecte des résidus, du balayage, du nettoyage du parquet, de la cour, de la piscine et même de votre chien. Messier Propre, c'est un travail en profondeur pour pas cher. Nettoyage résidentiel ou commercial, Messier Propre, une solution claire et nette. Mesye pwòp! N ap clean toutan. Pour information, 47 31 08 08, 40 48 99.